Majorite nan nou k ap gade videyo sa, nou tout konn manje nan lari. Men, gen nan nou ki konn chwazi kote pou nou manje. Gen nan nou tou ki manje nenpòt kote li jwenn. Mwen, m konn ap sot travay nan ta. M grangou, m wè m pap ka gentan rantre lakay mwen, m chwazi yon kote pou m manje, yon kote m santi ki nan gou m. E gen nan nou pou nou manje tou, nou konn, si nou pa jwenn manje a nan men entèl, nou prefere pa manje. Oubyen nou di, si nou pa jwenn li nan men entèl, al dèyè a oubyen al pi wo a, al devan an, n ap jwenn yon lòt dam, nou dekri jan kote plas li ye a pou yo pot manje a pou nou. Se paske nou chwazi manje nan gou nou. Fason machann yo vann manje, fason yo kuit manje, kote yo plase yo pou yo vann manje yo, sa enterese nou. Fason ou menm tou ou achte manje, e fason ou manje manje a nan lari. Jodi a n ap pale sou yon machann manje. M p ap di kote l ap vann. Mwen p ap di kote n ap jwenn li e m p ap bay zòn nan tou. Se yon fason m espere ke si li tande, li wè videyo sa, l ap pote amelyorasyon. Manje dam nan fin kuit, li gentan vann ladan. Nou tout konnen, bon, lè yon moun gen yon bezwen, li kapab al fè l. Dam nan pase dèyè yon machin, l al pipi. Li pa bese. Li ouvri de pye l, li pase kilòt la anbò, l ap pipi. Ki pa yon pwoblèm jiske la. L ap pipi. Li fin pipi. Pou m pa egzajere, li fè anviwon 30 a 35 segond l ap grate. De zye l fèmen, l ap grate. Ou pa konn kisa l ap grate. Lè l fin grate, li pran sant. Men fason li fè zye l e nen l, sa montre w odè la pa agreyab la. Li pouse yon krache. Li siye l bò wòb li. Ki pa yon pwoblèm non. Men, yon moun ki pwòp, apre w fin fè sa, avan w al nan manje pou w al vann moun, ou ta sipoze lave men w, savonnen men w, dezenfekte men w. Li fin chita, li esiye men l, li pa fè anyen. Gen de twa mesye ki vin achte manje bò kote l. Menm men k t ap grate a, se te men dwat li. Nou konn yon fason machann manje yo kenbe kiyè yo. Kenbe kiyè a konsa pou l kapab ranmase diri a pou tout men l jwenn avèk diri a. Apre sa, l depoze l. Sa di, dwèt ki t ap grate move zodè la nan diri a. Li pran kwis poul li, li depoze avèk men sa yo. Li depoze. Li pran ti zonyon yo, ti bagay yo a men l, donk, li depoze l pa menm bon. Tèt chaje. Mesye.